Ou konn sa pwoblèm ki genyen? Pwoblèm Ayiti gen la, se nou menm Ayisyen ki pou met tèt ansanm pou nou retire Ayiti kote l ye la. Kwè m si nou vle. Depi w wè nou pa chanje mantalite nou, kote ke yo te aprann nou depi lè nou t ap sot an Afrik vin Ayiti, depi sou gran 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 paran nou jiskaske nou rive nan jenerasyon nou gen jounen jodi a. Kote yo di w depi nan ginen ti nèg pa vle wè ti nèg nwa. Si nou pa retire vye mantalite sa nan tèt nou, l ap difisil pou Ayiti avanse. Nou di l'union fait la force, nou ekri l, men nou pa janm fè okenn efò pou n fè sa mache vre.